Pandan konbyen tan ou ka pale de tèt ou? Kisa w ka di de tèt ou? Kòman ou kapab enspire moun pou yo fè w konfyans nan sa w ap di de tèt ou? Kòman ou kapab dekri w? Si m ta di w dekri w, kiyès ou ye? Kòman ou kapab pale de istwa w, de kote w soti ak kote w vle ale, si yo ta poze w kesyon? Ou gen fyète de moun ou ye a? Oubyen ou ta renmen gen lòt vi lòt moun w ap gade yo? Kòman w ka reponn ak tout kesyon sa yo? Se yon egzèsis ke m ta renmen w fè. Paske se yon egzèsis pwisan. Se yon egzèsis ki gen yon pakèt, pakèt avantaj ladan l. Aprann pale de tèt ou. Aprann konnen kiyès ou ye. Jodi a m di w, pale de tèt ou menm jan w pale de mennaj ou. Paske m si lè w bezwen fè moun renmen mari w oubyen renmen mennaj ou, ou jwenn tout bon bagay yo pou di de li. E yon egzanp de sa, se pastè Marcelo. Li prezante nou madam Blanche, waw! Tankou yon zanj. Men egzakteman jodi a, li fè menm bagay la. Ou ka rann ou kont ke pastè Marcelo pa janm pale de li, pa vre? Menm jan ou menm tou ou pa janm pale de tèt ou. Pa tann se lè w al nan yon entèvyou pou yo mande w kiyès ou ye. Aprann konnen kiyès ou ye. Pran yon kaye ak yon plim, ekri kalite w yo. Ekri 10 kalite ke w posede. Di m yo nan kòmantè. M anvi li w. M anvi konnen kiyès ou ye. M anvi konnen moun sa ki pran tan pou l gade videyo m nan, kiyès vrèman l ye. Aprè sa, mwen menm, m pwomèt ou, m ap di w kiyès mwen ye. Paske m pi konn tèt mwen ke tout moun. E m kwè ou menm tou ou pi konn tèt ou ke tout moun. Pale byen de ou. Pale bèl de ou. Di bon bagay de ou. Se responsabilite w. E se kòmansman pwogrè ke w ap chache a.